Bonjou, bonswa entènèt. Bon, nou konnen 2 medam sa yo ki se Djoulie avèk Milova ki te vin gen yon amitye ki t ap byen mache. Ebyen jounen jodi a yo tonbe nan yon dyèl, nou youn pa ka konnen poukisa dyèl sa vin ap fèt. Ebyen kisa m pral fè, m ap kite nou pou nou tande tout sa k ap di. Kòman Milova ap joure Djoulie e Djoulie te gentan reponn Milova. M pral kite videyo an pase pou nou. Avan ke, pa bliye abòne avèk chanèl sa ki se Alex 99 CM. Nou lage anpil lòt bagay sou li kote nou bay moun yo yon pakèt chans sou chanèl sa, men. Li fin fè zen la sou Instagram li poste l pa gen mari moun nan men w. Ok. Ou pa gen mari moun nan men w, men Bondye ba w yon nèg pou ou, poukisa w pa respekte l? Poukisa w pa sispann plumen sou li? Pandan li fenk sot Sendomeng la, ou desann Ayiti pandan 3 fwa w al woule anba vant yon mesye marye. M p ap bay manti. Pou ou, m pa manje lakay ou, m toujou achte afè manje, m toujou sòti m al nan restoran. W ap poste m sou story my bestie. Hein, w ap manje do m, w ap pale m mal. Depi m mete w an kontak ansanm avèk yon moun, ou vann mwen bay moun nan kòm yon move moun. W al nan studio w ap pale tenten de mwen, yo anrejistre w voye ban mwen. Men kou m di Djoulie fò w sispann gen vwa w k ap pale m mal. Fò w pa fè sa, ou gen yon pwoblèm avè m, di m. M pa janm moute sou entènèt avè l pou ou. Ok? So kounya la, m tande w se grenn nan bouda. E nèg Djoulie a m ap di l sa. Djoulie sot Ayiti dènyèman la. Li sot, li pran avyon li vin Sendomeng, moun li t avè l la pran avyon al Etazini. So mande Djoulie a kiyès li te ye. E manman foulay Djoulie, m ta byen renmen w vin, kòm ou te poste sou Instagram ou pou moutre nou kòman Djoulie renmen zen. M ekri l m mande l kòb mwen. Li fin fè zen la sou Instagram li poste l pa gen mari moun nan men w. Ok. Ou pa gen mari moun nan men w, men Bondye ba w yon nèg pou ou, poukisa w pa respekte l? Poukisa w pa sispann plumen sou li? Pandan li fenk sot Sendomeng la, ou desann Ayiti pandan 3 fwa w al woule anba vant yon mesye marye. M p ap bay manti. K ap fè, di fò nèg ou a ta poze w kesyon, tikè rantre sòti sa yo, e otèl k ap peye w ap fè show off Ayiti yo, kote w jwenn lajan an? E m ap bay non moun nan, m ap jis tann live ou a apre. Ok? Kote w konnen w konnen tout lasent jounen y ap fè glwa pou ou, y ap poste w maten midi swa, w konn sa k fè yo fè l. W ap pale m rayi w pou ki it li ye la? Kiyès ou ye? Ou se yon moun, ou se yon moun fini, ki pa gen a pèdi. Donk, se mwen menm ki pa t sipoze al nan zanmitay ansanm avè w, al antre nan kòlèt ou. Ou pa gen anyen a pèdi sou entènèt, ou deja fini deja. Depi li nan diskisyon ansanm avèk yon moun, premye sa li di, oh ou te konn vin pale entèl mal, te konn vin pale. Ou di konsa se mwen menm ki mete w, se pou mwen w achte zen avèk aktris la. Kiyès ki ka di konsa ke mwen menm Milova m te nan yon zen live avèk aktris la pou yon moun te achte zen pou mwen. Tèlman kòmsi li bezwen atansyon fanatik fi an pou l ka fè zen mache, li di oh li te nan zen a fi an pou mwen. Èske se pa t Kada ki te poste voice kote manzè ap di konsa, e pa konn abiye, pa konn dis, pa konn dat? Èske se mwen menm? Ou ankè moute sou Widiana w zanmi avèk Widiana w live, ou di konsa se ou vle Widiana avèk entèl, pase e te madanm ou e te dis e te dat, ou nan ou tou atake Kelly ou tou atake Widiana, zen mwen ansanm avèk Widiana vin fèt ou tou rantre ladan. Kounye a m tande w fè zen a ni Widiana ni entèl pou mwen. Hein? Se mwen ki te sipoze konnen jan w ye a. Ou pa t ap chanje, men menm yon sèl ultimatum ke m te genyen, m te toujou panse ke Djoulie wè m ka itil tèt mwen, Djoulie p ap janm, m p ap janm kòmsi anmède Djoulie nan mande l prete, nan mande l kras. Djoulie konnen si l gon pwoblèm Milova ka ede l, Djoulie p ap janm rive nan yon nivo pou l vin moute live pou l vin ap denigre m, e se si w ap bay manti. Ou sòt, ou lèd, djòl ou laye, ou pa gen sekrè menm pou tèt ou, ou pa konn fè zanmi. Si m ap pale de best friend ou an, swadizan, m pa vle mete l nan zen Tachi. Pwòp manman tifi a, ou fè l konnen l se fanm ni. Ki jan de moun ou ye? M ka site konbyen moun ou di w manje bòbòt yo anndan lakay ou wi. Ou konn manje bòbòt mwen? Sa m ye pou ou? Pou m tande m pè w, m si wè m pinga sou entènèt la? Manman m sezi bagay sa paske manman m pa konnen l pa mete m nan fanm. Ou ban m pinga sou entènèt la. M pa t vle moute sou entènèt la pou m pa nan nivo w, pou m pa menm jan avè w, paske w se yon moun fini, ou san edikasyon, ou pa gen moral, ou pale sa w pa konnen. Dayè, yon moun gade Djoulie byen. Gade Djoulie byen si l nan diskisyon ansanm avèk yon moun de kisa l ka pale, de rad, de cheve, de rès. Ou dwe Nali Hair. 400 konbyen dola. Ou dwe Betou. Ou pa janm peye l. Dènyèman la Fofo masisi mete sou Instagram pou ou prete bòt li pou choute video. Ou prete bagay plim ni pou choute video. W ap viv sou thank you nan Sendomeng, w ap kase kou moun pou viv. Podyab! M ap tou di nou sa, nou menm k ap gade live sa, wè gen anpil moun nou wè k ap foule yo sou entènèt la, piga tèt nou gwo. Paske mwen menm espesyalman m konnen Djoulie kou moun l ap kase nan Sendomeng pou l viv. Ok? Ou antre nan malèt mwen, ou pran rad nèf mwen w al nan pwogram w al jwe. M al lakay ou avèk malèt mwen pou m al bay konplè nwa m nan ou pran l w al nan pwogram ou jwe. Ou bezwen tenis Air Force One pou al nan pwogram ou di Milova voye chache tenis mwen m di w ok cheri. Kounya pou w ap vin pale m konn met kilòt ou. Hein? Kounya pou w ap vin repwoche m sou tèt lajan m redi travay m prete w la. Pale nou de restoran non. Restoran pou ou li ye oswa pou yon mesye marye? Epi tou, ou pa ka pale de moun ki gen mari moun nan men yo. Paske dènye fwa lè w ap inogire restoran an, madanm mèt restoran an anndan, epi ou menm ou anndan ansanm avèk mennaj ou. M poko janm poze aksyon sa. M poko janm fè doub pakin. M poko poze aksyon sa yo. Ou konprann? Restoran an pa pou ou. Pandansetan m gen vwa k ap pale tenten de Widiana, lè m ap di a m kontan pou Widiana wi. So Widiana ouvri yon biznis la. Oh e pa pou li, mèt restoran te rele, mèt studio a te rele, men mwen k pa t vle pran l e mwen k pa t di se mwen k pa t dat. Restoran e pou ou, e pa pa poste l ankò foulay, e pa pa fè pwomosyon pou li ankò foulay. Poste nèg la pou madanm ni ka wè, e w tèlman sanwont, avwe a mon gran etonnman mwen wè ou menm ansanm avèk madanm nèg la sou stati w. Qui es-tu? Hein? Ou pran madanm nèg la w poste l sou stati w. Ok. Yes. Julie te rele m nan telefòn men li di bebe fon moun lòt bò mete 4 mwa. M di Julie m pa gen dyaspora non m di w ap ban m 2 nèg. Yes m te di l. M di tout la si Julie w ap mande pou m rele pou m fè moun met 4 pou ou. Ou genlè panse m gen dyaspora. W ap ban m 2 nèg. Yes m ekri Julie m di m bezwen lajan m pa ka pase fèt mwen konsa m pa gon goud. Ok m te di l. Why ki enpòtans mesaj sa yo genyen? Ok ou di Milova pale w mal. Si w te edike, ou konnen Milova ap pale w mal, ou gen yon sèl bagay ou ta fè. Milova ap pale m mal, m achte rad Milova kredi nan men l, m dwe Milova, Milova men kòb ou. Ou bloke Milova tout kote, ou pran limit ou Milova pran limit li. Why? Ou moute sou entènèt, w ap vin denigre m, paske ou konn ap itilize fo sesi, fo sela, w ap mete m nan menm nivo ansanm avè w, w ap pale sesi, de bwòs dan, de sesi, de kabann. Ki kabann? Ou raple w se mwen menm k ap di w, yo, e atis ou ye, ou pwòp nan lari, men e pwòp anndan kay baz. Ki kabann? Pa bliye avan nèg ou a te rantre a gen 2 dyaspora ki rantre, yo dòmi youn dèyè lòt lakay ou a. M pale de sa. Pou bezwen blaze m, pou bezwen mete m nan menm nivo avè w. Se pou mande nèg ou a lè w t al Ayiti avè m, lè w te desann nan Kingdom Hotel, ou pa t janm ka moute a, a kiyès ou te ye? Kiyès ki te peye otèl la? E pou mande nèg ou a, nèg k ap mete w nan petisyon an, kiyès li ye? M tande m rayi entèl pou dis, m rayi entèl pou dat. Oh! Ki jan de zanmi ou ye? Li prete bòt nan men. E sèl masisi nan Sendomeng ki rele Fofo Design Air. Li penyen trè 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 byen. Sèlman masisi nan Sendomeng ki kle bouda Djoulie wi. M gen screen kote Fofo ap joure Djoulie wi. Djoulie, Fofo ap di Djoulie pote bòt mwen ban mwen, Djoulie pote blazer mwen ban mwen. W ap prete bòt, w ap prete bagay pou choute video epi w ap pwopòz bòs ou Milova ka met rès ou. Hein? Ou dwe di twòp. 6 mwa depi avril m rale lajan m prete w. Pantalon ki pantalon ou t ap fè tout bouboun ou deyò, ou t ap fè show ansanm avè l, ou t al jwe ansanm avè l la. Ou bliye si se nan men m ou t achte l, m tande m dwe w rad, ou konn vann rad, ki komès ou konn fè? Te kwè e kou dyaspora ap kase nan Sendomeng pou w viv? Hein? Te kwè e kou dyaspora ap kase nan Sendomeng pou w viv? Pa bliye w te Ayiti ou te rele m ou te di kay ou bout ou pa gen lajan pou peye kay ou, w ap fè m kase, w ap, w ap, w ap, e moun w ap rele ki pou, w ap viv sou thank you nan Sendomeng. Ou rive nan studio sa w peye yo bay mwatye kòb ou di w dwe w ale w pa tounen. Ou rive nan shop sa w achte yo di w dwe mwatye. Gon dam Gwadloup m pa konnen ki bò sa, ou kase kou dam nan yon pakèt lajan, ou pran l pou peye l rad ou pa janm peye l yo. Ki jan de moun ou ye? W ap poste m sou stati mwen. Genlè w regrèt mwen. Ou konnen m pa nan fanm. Ou regrèt mwen. Ou do te bezwen manje m, e sa fè w fè videyo m toutouni pandan m anndan lakay ou a. Ou pa t ap ka manje m. Ou konn sa e ou te voye zanmi w vin teste m deja m te di ni ou menm ni zanmi w lan sa ke pa fè m bagay konsa. Ou san edikasyon, ou sòt, ou lèd, ou pa konn fè zanmi. Chak konbyen tan w a yon nouvo zanmi? Chak konbyen tan w a yon nouvo zanmi? Chak konbyen tan w a yon nouvo moun? Si chak grenn moun te di ap moute live pou ou, sa w t ap fè? M tande m pè w. M pa pè w cheri, m pa t vle desann nan labou ke m ye la. M pa t pè w. Ap vin pase pou pi bon, li tèlman bezwen m nan nivo l. Men menm, mwen menm, mwen menm, m di sa deja. Pa gen kenn dyaspora nan ki konn vin.